yo non menn. Kòman egzamen an ye la menm? Ah, jan m wè a la menm, m ap met bèt wi papa. Paske la, m pa pral nan twazyèm fwa ankò non papa. Oh, monchè. Ah wè non, egzamen menm, fò m kraze plat. Si pou matematik, ou konnen matematik m fò. M pral kraze sa plat. Kase kou l. Ou kòman bon nan matematik? Oh, ou konn sa deja. Kase kou l sèk. M ap tou di w sa, mwen m pa fò nan matematik. Oh, w ap chita fè plis. Mwen se bò la m pral chita. Apre sa, ou konnen e rasin kare y ap bay plis nan egzamen an. Eh, pa manti non, pwofesè a te di sa. Wi, bagay sa yo konn travay yo wi menn. Ou konn sa k pase vre menn. Oh, monchè, m travay yo menn. Oh, m konnen fò nan yo. Ou ka fè yo byen? Oh wi. Oh, tande misye. Ou ka fè yo byen? Byen, byen, byen. Talè, ban m. Bon, bon, tank li byen, sa va byen. Kisa k pase nan tenten? Oh, m di w wi, men sa m di w wi. Ok, ban m rasin kare de 9. 5 a? Monchè, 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 sa va, Nan egzamen, pou al ban m tenten, ban m rasin kare de 9 pou mwen sou fò vre. Ou pa konte sou mwen ankò? Ban m wè, ban m wè. Ah. Yo, lè li vin la, bay li. Pa rele sou mwen, pa rele sou mwen. Ap pran pòz li fò ka anyen. Mete li papa. Sa bagay m ba w fè, e mèt lè w ap bougonnen an. Li pa bon pou malè w. Mwen, plim m te gentan pa ekri. Wè sa yo elèv ki fò menm. Sa vle di ou gentan fini? Lontan sa. Ki tenten misye fè? Talè, talè. Sa w fè ban m la? Rasin kare de 9 ou fè ban m la? Oh, sa w mande m? Rasin kare de 9 ou te mande m. Men rasin. Li sa w fè a, m pa konprann. Rasin kare epi de 9. Monchè. Ou bon vre. Ou merite yon kout pye nan dèyè.